Men depi m pa ka al nenpòt kote, ou pa ka ale tou non, ou pa konn sa? Kite sa baby. Èske ou pa. Kite sa! Ok. Jodi a la, m pral prank madanm mwen. Sa fè lontan m pa prank li. Nou wè la, avèk fèy, avèk de kay. Sa vle di depi nou wè se pozisyon sa m pran, madanm mwen pral konnen ke mwen okipe. Vwala, m voye l al achte pou mwen. M voye l al achte yon enèji pou mwen, pou m ka prank li, guys. M fè madanm mwen sòti, al nan yon makèt ki tou pre a la, al achte yon enèji pou mwen, jis pou m ka fè prank lan, guys. Sa vle di, nòmalman l vin nan la fanmi, m ap mete ke mwen okipe, epi m pral chèche yon manti pou m ba li. M poko konnen kisa m pral di. Men de tout fason, jodi a fòk mwen prank li, guys. Depi lòt jou, m ap bat pou m prank li, men m pa kapab. Espere ke ou menm ki pral gade prank sa, ou poko abòne tou abòne. E pa bliye kite kòmantè pa w la depi kounye a pou di m prank sa, si l pral rive sou ou. Epi guys, lè ke l pral vini, m pral redemare videyo a, rete la. Men l ap vini. Wè. Yon bo la. Tann dat sa, bebe. Voilà, bay. Sa sa. Tann de fwa l achte. Bay enèji. Woy, w ap gate m, w ap fè m tankou timoun visye a. Kote enèji? Fè rapid pas. Oh, w al nan makèt bebe ou pa janm tounen? Kote w bebe? Ou tann dat sa? Ou al nan makèt la epi ou pa janm tounen. Woy. Yo pa di yo koze avè w bebe. Ou t ap di m? Si w t ap di m se koze avè w. Si yo koze avè w ou di m wi. Bon, depi maten mwen pou m fè bagay sa bebe m pa kapab. Paske l pa fasil, kisa k fasil nan lavi? Kot sa pa ka kenbe mwen la bebe? Ou pral okipe? Tann mwen, sa w fè la? Sa w pral fè la? Bwè, bwè. Wi. Ban m bwè boo. Byen, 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 byen. Poko, bebe, poko. Tounen, tounen, tounen. Vini m pale w, bebe, woy. Ban m di w, bebe. Pa fache non, m konnen w. Ok la. Bagay ou gen pou di m ki pap fè m vire tounen konsa. Pa fache, m konn ki se. Jodi a kòman w ye jodi a? 12. Sa vre? Wè m di w sa depi le 12. M konnen kou jou a rive. Si m al di w sa lè jou a rive, w ap di poukisa k fè m pa t di w sa avan. Kisa, kisa? Yon bagay mwen ap di w. Sa w konnen. Yo envite m nan yon fèt. Yo envite nou oubyen yo envite w? Non, yo envite m nan yon fèt. M ap di w. M ap pale sa kounya. Non, jodi yo envite w nan yon fèt la wi. Si yo envite m nan yon fèt, bebe. Yo envite nou, bebe, kòman mwen, si yon moun ap envite w nan yon fèt, l ap envite m tou. Si moun nan pa konn non bebe. Li pa konn. E pa pa konnen, non l konnen, li ka konnen w atravè de mwen menm, men si se zanmi m li ye, li gen dwa envite m. Ok, tande sa m ap di w la, baby, pe, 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 pe. Ap konplike yon choz ki m ap di l la. Pa konplike, non, ban m tande w. Ok, kòman, baby? 14 fevriye, gon fèt yo envite m. Tankou n ap sòti yon ti jan pi bonè. Wi. Men tande m ap tande w. Sa w fè la? M ap tande w. Y ap pale avè w ap ou serye? Oh, tankou sa m ap di w la l pa enpòtan. Men ok, m byen kontan konnen l enpòtan, m pale. Men ok, baby. N ap sòti pi bonè tankou lè mwen vini pou m te ka kouri ale nan fèt la. Se mwen pa envite non, guys. Mwen ki fè. Ou fèt yo envite m, bebe. E mwen menm. Men se sa m di wi, baby. N ap sòti pi bonè apre sa w pral nan fèt la pou kò w oubyen nou pral nan fèt la ansanm? Bebe, m ap sòti avè w pi bonè, epi apre n ap antre. Ou malad? Wi, sa l gen la? Èske w malad? Se sa m di w. Bebe, men kòman? M ap sòti avè w avan. Pou nou sòti, pou nou al trip nou, bebe, 14 fevriye, ya, pou nou al pase yon bèl ti moman. Ok. N ap antre nan yon lè, jis pou m ka al bay moun nan love la, se li envite m. Men nou pral ba l love la. M pa gen pwoblèm pral avè w. Men n ap gentan sòti, bebe. M konnen wi, n ap antre epi n ap sòti ankò. Mwen p ap rete. M pa mande w si w ap rete. Ou tande m mande w si w ap rete oubyen m di w nou prale ansanm? Ou pral fè yon minit, m pral avè w. Ou konnen nou pral fè 2 segonn. Men m p ap pou kont mwen non, bebe. Ti frè m nan ap avè m, gen de lòt ti kouzen m k ap avè m ankò. Epi ki pwoblèm? Bebe, se pou fèt yo envite m, yo envite m, m pa oblije al avè w. Woy, kot pwoblèm nan? Kòman fè lòt timoun yo ka al avè w epi w ap di m m pa ka ale? Men bebe, m ap gentan sòti avè w, ti mesye yo la, se ou k konnen fòk mwen sòti ansanm avè yo. M ap mennen yo al trip tou. Nou pral trip ansanm? Men kote m prale baby, se pa yon kote ke m ka la. Gason, gason, non, se pa yon kote. Èske gason ase ka ale? Non, fi kapab ale, men se pa yon pwogram tankou m ka di m ap pran madanm mwen pou m mennen. W ap pran madanm ou mennen pou w ale? M prale bebe, se gason m ye. Se gason. Men tankou yon fanm ke m renmen m p ap pran l. Èske m ka pran w baby m al nenpòt kote avè w? Wi men depi m pa ka al nenpòt kote, ou pa ka ale tou non, ou pa konn sa? Kite sa baby. Èske ou pa. Kite sa. Ok. Sa l gen la, tounen pale mwen. Oh, men kot sa m di w bebe lè w ap mal konprann nan. M pa mal konprann. Ou wè m mal konprann? Oh, ou alanvè, oh, y ap pale avè m kot sa m di w. Èske m pa di w m ap sòti ansanm avè w avan? M pa gen pwoblèm non, n ap sòti avan. Men bebe m di w se pa tout kote. N ap antre, n ap sòti ankò. Bebe, se pa tout kote m ap pran w pou m mennen w. Men ou pa prale tou. Kot sa w konprann nan, yon tanke yon fanm ke m renmen, yon fanm. Si m pa ka al nenpòt kote, ou menm tou pa ka ale. Men ki pwoblèm ki genyen si m ale, bebe? E ki pwoblèm ki genyen si m ale pa m avè w? Pandan w avè m, bebe, men m pa ka pwomennen w nenpòt kote, otanke madanm mwen, bebe, yon fanm ke m renmen, kot sa w pa ka konprann nan? Ou dwòl wi. E pa kesyon de, ok, poukisa k fè ou ka ale, mwen menm m pa ka ale? Baz, ban m vag. E m fin ale w rele m tounen, pale non. Mwen menm sa m te gen pou m di w la m fini. Epi m fin di w tou wi mwen. Kisa w fin di m la? Ou pa konn sa m di w la, ou pa tande? Kisa w di m la? Ou prale, m prale tou. M pa prale, ou pa prale. Yo te envite w? M pa bezwen envite m, moun nan konnen w gen madanm depi l envite w, mwen menm fò m la. Men bebe, e si m te di w m p ap sòti? Yo, m di w m ap sòti avè w a yon lè. Tankou si m sòti m pran yon 20 minit, m ap tounen touswit. Woy, kot sa k pwoblèm nan? Kot sa k pwoblèm pou w la? W ap pran 10 minit, m pral avè w. Nenpòt tan w ap pran, m ap pran l avè w. Ou konprann oubyen ou pa konprann? Men kite sa baz. Yo, ou gentan strese, met la, met la. Kiyès sa? Met la mwen. Met la mwen, bebe. E pou m te pran l, w ap bwè l. Kote w mete l la? Yo, kot sa yo di w la baz ou oblije pran l fè yon pakèt pwoblèm nan. Se yon moun konsa w ye menm. Èske w wè m pral fè pwoblèm? Mwen m pral fè pwoblèm? Nenpòt ti bagay yo di w ou gentan pran l ou mete l nan sans pa w. M pa mete l. Sa k nan tèt ou, ok, sa k nan tèt ou. Si toutfwa mwen ale pou kò m, sa k ap gen? M pa gen anyen nan tèt mwen non, m jis pral avè w. Mwen p ap tounen? M pa di w p ap tounen. Kòman w ta fè pa tounen an? Ebyen, nou prale, n ap tounen ansanm. Baby, baby, sispann. N ap tounen ansanm. Ya, sispann, sispann. M p ap mennen w, m gentan fini. Ou p ap mennen m, e ou menm ou prale? Hein? Sa w gen la? Èske w prale? Kòman m pa prale? Men yo envite m, yo envite m. Yo oblije envite m tou. Woy, kot. Ou pa t di moun nan sa? M pa t di moun nan. Se pou te di moun nan gon ke bebe. M gen ke. Ya. Ou pa t konnen ke m ye? Ou mal. Ou wè m ap, ou wè m ap, ou genlè panse m nan griyen dan. Kite sa baby, bay. Ki bò? Kite ou. Ou poko di m anyen non. Kisa pou m di w la? Mwen prale. Non, ou pa prale. Depi ou prale, m prale tou. E lè w ale, sa w pral regle? Sa m pral regle? Sa w pral regle a li m pral regle tou? Sa w pral regle? Kounye a di m sa w pral regle. Yo envite m bebe, yo, èske yo envite w? Jiska prezan, èske m di w ki kote m prale? E pou te di moun nou gon ke, e sa m di. Ou wè, ou malad. Malad? Men bebe, se pa tout kote m ka pran w pou m mennen w. Kot sa w pa ka konprann la? E men depi w pa ka mennen m, ou pa ka ale tou. Fòk ou konprann sa tou wi. Si kote a pa bon pou m ale, poukisa k fè l bon pou ou pou w ale ou menm? Ok, baby, tout bagay fini. Sa vle di ou gentan mete yon lòt bagay nan tèt ou? M pa met okenn lòt bagay nan tèt mwen. Tout bagay poko fini, ou poko di m sa w ap fè. Nou prale oubyen n ap rete? Wi, nou prale. Nou prale. Ok. Se sa pou te di mwen. Nou prale? Nou, wi, nou prale. Bon, kilè? Se ou k konnen, bebe. Kòm yo te envite w, nou Non, yo te envite nou. Moun nan pa ka annik vini pou Yo! Talè. Sa w gen la bebe, m kite sa, m Èske l fè sans? Sa l gen la? Èske l fè sans? Pa redi sou mwen non. M pa redi sou ou non, èske l fè sans? Gen de moun envite w, e mwen menm? Baby, kite sa. Mwen pa prale, bye, bye, bye. Kite m, kite m pale. Sa w gen la bebe? Kite m pale. Mwen pa pral ankò, bay vag. Se fini. Yo, m okipe. Sa w gen la? Men n ap rete nou de. Ya, nou, ya, ya, nou rete. Epi, kòman pou yon moun annik fè vini lan nèk ekou, ekri l de kou, oubyen pale l de pale ankò? Baby, mwen kite, mwen pa pral ankò. Non, di m, kòman l te di w? Li envite m nan fèt, baby, se yon fèt k ap fèt la. Se ou menm ki sa? Li pa t konnen m te la? Ya, si mwen kote fòk ou la? Ya. Men ok, se fini m ap di l wi w ap la. Ok. Pale anpil nan tèt mwen. Sa w pral regle la, bebe? Men byen byen rete la, si w pa gen anyen ke w pral fè. Tounen. Ou konnen. Sa w gen la, bebe? Kisa w bezwen tande ankò la? Vin chita kote w pral la. Chita pou kisa? Ki w la? Pou okipe m, m oblije chita la, bon bagay ou t ap di m, ou fin di m ni m reponn ou, epi chita, bebe, chita, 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 chita. Men kabann nan w anvi kouche, kouche wi. Oh, e pa ou k rele m? Èske pa ou menm ki te rele m? M fin ale. Sa w gen nan kò m la? Ou gen yon lòt bagay w ap di m ankò? Men mèt fèt la. Men mèt fèt la. Balo, balo, balo. Men mèt fèt la. Wi, sa w gen la ap montre mèt fèt la. Mèt fèt la. Fèt pa pase. Men mèt fèt la, yo envite w nan fèt. Si yo envite w nan fèt. Si moun nan pa konnen w. Li pa konnen m, li pa konnen w. Li konnen m, wi. E mwen menm? Li pa konnen w. Kòman fè pa konnen m? Konnen. Men mèt fèt la, mande mèt fèt la, mande mèt fèt la si w te mèt vini. Mèt fèt la, envite l nan fèt la mwen. Mèt fèt la, di l vini tou non. Lage men pou sa l te voye m al achte ba la. Lage, m pa fè l sa. Kounye a pran sa vin met nan bouch mwen. Achte pen. Achte pou. Ti bab. M pral nan fèt la vre, ti bab. An nan ki fèt sa? M pral nan fèt la. Ou bezwen konnen. Jiska prezan nan fèt la, mwen k pral pou kò m ba. Ou pral pou kò. La famille. Bebe, ou pa janm prank mwen. Ou pa prank mwen. Pou m prank ou la, m malen, baz. Bat sou bwè enèji a non la famille, paske enèji fè m pa ka dòmi. Lolo la m voye l nan makèt. Guys, di m si m byen pran madanm mwen. Pa bliye abòne, pataje, epi like videyo sa. Pou m ka prank madanm mwen plis. M pa prank ou? M pa prank li ankò, kè m fè m mal. Kounya mande moun yo si w mèt al nan fèt la. Kite tande. Mande moun yo si w mèt al nan fèt la. Nan ki fèt sa? Ale, ban m pale a moun yo, pou moun yo di m si. Pa menm sa. Ou pa poste la. Non, m pa poste l, babe. Ale, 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 baby. Ale, m pral mande moun yo si m mèt ale nan fèt la avè w. La famille, à la prochaine. M ap mennen madanm mwen nan fèt sa.